Salut tout moun! Byenvini sou chanèl News Pam 12 la. Espesyalman pou tout fanatik News Pam 12 yo, map swete nou tout la byenveni. E yon gwo bout respè pou chak grenn nan nou ki fè yon travay espesyal sou chanèl la, ki kontinye abòne, like, pataje videyo yo e ki kite kòmantè pa yo. Ann ale nan videyo. Deja se anpil tristès kote nou vin swete Darline Desca yon omaj oubyen yon kòdeleyans avèk papa li ki mouri sa gen anviwon 7 èdtan depi Darline Desca te fè tweet sa sou Twitter li kote li di papa l mouri. Se petèt se nan kowonaviris la li mande nou pou nou fè pridan paske kowonaviris la bèl e byen egziste nan mond la. Ebyen tristès sa anvayi kè nou kote nap swete Darline Desca kòdoleyans, omaj avèk papa li ki mouri anviwon 7 èdtan nan maladi kowonaviris la daprè sa nou enfòme. Kouraj Darline Desca, anpil fòs e anpil detèminasyon. Nap swete ou kòdeleyans pou papa ou ki mouri anviwon sa ka gen 7 èdtan depi li mouri, se byen domaj sa fè nou mal anpil.